Nou di bonjou, bonjou avèk tout fanatik nou yo, tout moun k ap swiv e nou sou YouTube e sou tout lòt rezo yo. Mwen menm DG Cepi a lapparèy. Jodi a ki se 19 jen 2023. Alò, nou pote kèk bon ti bagay pou nou. Byen ke n ap wè pa t gen bingo nan aswè, men te gen bingo nan dènye lè a kanmenm nan Georgia. Ok, nou vini avèk pwen sa pou nou la jodi a la, 19 jen sa la ki pral fè kè nou kontan. E nou pa konnen e n ap mande nou toujou fè ti sa pou nou. Toujou fè li pou nou, abòne li, abòne li e toujou fè li, pataje li. Ok, pa janm neglije fè li pou nou. Se sèl sèvis sa nou mande ou e se sèl fason sa w ap ede nou fè travay la plis. Jodi a la nou vini avèk yon bèl pwobablite pou nou. Pwobablite sa pral mete nou an valè pou tiraj jodi a la. E nou asire w ke ap gen bingo e ap gen bon maryaj. Ok, jodi a la nou vini ansanm avè nou, n ap gade byen. Nou gen 48 ki ap sinyale nou lontan. 48 se yon boul yon moun jwe dwe fò e dwe swiv li. E l ap soti pwobablite a 96. Nou genyen 54. 54 e 54. Li pwobablite pou li soti avèk 59. M ap mande nou 27 toujou sipòte l. Nou gen 96, 58, 59 e boul sa yo se boul ki nan batay. Nou mande nou pa janm neglije abòne pou nou, pataje jan nou mande nou an, ba nou ti view. Ok? Nou gen 2 pwent loto sa yo ki sir posib. Alò si yon moun w ap fè loto, toujou fè loto 2 oubyen loto 5. Boul pè konsekitif jodi an la, l pa lòt ke 44. Si nou vle, nou ka mete 11. Nou ka mete 11. Si nou vle. Men se 44 ki mèt boul pè a jodi a la. Nou gen yon ti bonis 07 nou wè k ap residivis. E nou swete tout moun konprann e nou fè li pase pou nou. Alò, se te DG Cepi a laparèy. Nou di w pase yon bòn joune nan non Granmèt la e nan non tout sen yo, tout sa n pa wè yo. Pa neglije fè sa e pa neglije fè sa. Nou swete w bòn joune tout moun. Orevwa e babay.